Moun ki pwomès menas la sou imigran yo. Li pa vle wè imigran, men li bliye madanm ni se imigran tou. Si y ap depòte tout imigran, enben, gen moun anndan kay wa a k ap depòte tou paske nou tout se imigran. Dayè, tout Amerika se imigran. Nou tout se nan bato n antre. Tout Amerika se imigran wi. Amèn, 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 amèn. Lè yo soti an Angletè, se nan bato yo antre. Tout se imigran. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Nèg k ap bay presyon an la pou 4 an. Kounye a menm 4 an, li mwens ke 4 an. Chak jou k pase, 4 an diminye. An verite, si w la pou 4 an, ou pa ka fè m pè. Paske Dieu est éternel, d'éternité en éternité, il est Dieu. Acclamons le Seigneur. Di avè m pwisans, pwisans dominasyon. Nan Lik 10, vèsè 19, li di konsa, Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les kisa, hein, sur les serpents et sur les kisa ankò? Et sur toute la puissance de l'ennemi, et que rien ne pourra vous nuire. Sa se pwisans delege. Ayayay, Jezi kanpe nan Matye 28, li va di, tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Piske kounye a, tout pouvwa m'a été donné. Papa l ba l pouvwa an Matye 28, epi an Lik 10, 19, li pral di kounye a, Malori, legliz, puisque m envesti dotorite, Papa m ban m pouvwa, ebyen la puissance va être déléguée. Je vous ai donné, l'église, le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance. Dyab, sur toute la puissance, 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 la puissance de l'ennemi. Et rien, di avè m, rien, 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 anyen, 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 anyen pa ka nwi w. Pale mal pa ka nwi w. Tripotay pa ka nwi w. Maladi pa ka nwi w. Fè konplo pa ka nwi w. Denigre w, avili w, ipokrit yo pa ka nwi w. Paske w gen pwisans anndan w. Di avè m pwisans. E se sa Pòl pral di a. Je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu pour le salut de. Pwisans. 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 Car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Kisa k fè Bondye glorifye nan Moyiz? Lè l di, ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Gras Bondye koz gen pwisans kòm rezilta. Kisa k fè Bondye glorifye nan Moyiz? Lè Bondye pran Moyiz, Moyiz pa dakò, malgre Moyiz te enstwi daprè Labib, selon toute la sagesse égyptienne. Legliz, lè yo di w nèg enstwi nan tout sajès ejipsyèn, sa ke Moyiz atenn yon somè nan konesans on ne peut plus. E nan tout Labib, pami moun ki ekri, se Moyiz ak Pòl ki atenn nivo dentèlektyalite sa a nan konesans. Legliz, Doktè Lik pral ekri, Akilas pral ekri san dout. Men, Moyiz, malgre sajès li, malgre konesans, lè Bondye rele l pou Izrayèl, Moyiz di Bondye, m pa prale. You know why? M santi m pa prè. M santi m pa prepare. Bondye di, ou mèt ale, m ap avè w. Moyiz ap pale anpil, li di Bondye konsa.